Bonjou, bonswa tout moun, nou kontan rantre lakay ou pou n kapab pote ba ou yon nouvèl emisyon sou chanèl pa w la, Fanmi Maman Blanch, ansyen madanm pastè Marcelo Tinazi krache sou kadav defen an daprè pastè Jean Stevenson Condé. Kote moun sa yo pou kouwè l ye la, aksepte siyen yon akt dezisteman kote yo abandone tout pouswit an jistis kont pastè Marcelo Tinazi. Epi pastè Jean Stevenson Condé li menm li reyaji, e pou kouwè l ye la, pastè Marcelo li menm li jwenn yon akò ak fanmi Maman Blanch pou yo separe byen fanmi sa te genyen. An nou tande reyaksyon pastè Jean Stevenson Condé. Bonjou, bonswa pèp ayisyen, tou depandamman de lè wap tande emisyon sa jodi a. Mwen salye w dans le nom précieux de notre Seigneur et Sauveur, Jésus-Christ de Nazareth, le vainqueur et le triomphateur de tous les démons. Comme vous le savez bien déjà, mon nom c'est le pasteur Jean Stevenson Condé, l'apôtre de Jésus-Christ, l'infatigable missionnaire et le pasteur révolutionnaire. Le pasteur infatigable et incontourné du peuple haïtien. Jodi a, mwen vini vin prezante w yon emisyon tout nèf. Emisyon sa, n ap di w ke la famille de Maman Blanche Kandolo Tunazi, yo krache sou kadav defent lan. Pou moun ki pa konnen kiyès ki Blanche Kandolo Tunazi, c'était la femme du fameux pasteur africain ou du fameux pasteur congolais Marcelo Tunazi, un ami, un grand ami de Grégory Toussaint. Donk, aprè lanmò Maman Blanche Kandolo Tunazi nan peyi Kongo, ebyen, te gen anpil kontwovès, te gen anpil pale, anpil fristrasyon bò kote fanmi li, anpil moun t ap mande eksplikasyon sou kòman Maman Blanche Kandolo Tunazi arive mouri. Dènye nouvèl, dènyè nouvèl ki te sòti, se ke pwosè sou zafè lanmò a, li te vrèman fò nan Leta, e nou te gen le père spirituel de Marcelo Tunazi, ki konnen Marcelo Tunazi trè byen, le pasteur ou le docteur Daniel Kapepoula, nan peyi Kongo, ki te fè konprann ke Blanche Kandolo Tunazi pa t janm mouri nan peyi la Turquie, jan ke nou te panse ke se nan operasyon BBL li t al fè, li te mouri, jan ke tout moun te konprann li e ke Marcelo Tunazi te fè konprann li. Men plito, li te mouri nan dezyèm vil peyi Kongo ki rele Lubumbashi. Selon le docteur Daniel Kapepoula, le père spirituel de Marcelo Tunazi. Sa vle di, se nan legliz sa ke Marcelo Tunazi grandi o Kongo, se pè espirityèl sa ki fè ke nou vin wè li vin moun li ya la. Paske chak moun dans le ministère, ou bezwen yon moun ki pou kenbe men w, ki pou fè ke w vin avanse. Mwen menm, pè espirityèl pa m, se yon pastè dominiken ki te kenbe men m, ki te ede m, ki siyen pou mwen pou m al pran fòmasyon tewolojik. Paske pastè Jean Stevenson Condé, apôtre de Jésus-Christ la, ou renmen tande, ki preche w, e lè w antre an kontak avè l, ki priye pou w jwenn solisyon an, se pa mwen menm ki rete konsa yon bon jou maten m monte sou rezo a san fòmasyon. Donk, mwen gen legliz ke m grandi, ke m evolye, e mwen al pran fòmasyon tewolojik tou. Donk, mon père spirituel s'appelle le pasteur Juan José Espinal Checo. Juan José Espinal Checo. Nou gen anpil lòt pastè ayisyen ke nou evolye avè yo, anpil lòt pastè dominiken nou evolye avè yo. Men sa se pastè ki kenbe men nou, ki ede nou avanse pour l'œuvre du ministère. Donk, genyen yon signature d'un accord entre la famille de Blanche et de Marcelo Tunasi pour la séparation des biens. Donk, manman Blanche Kandolo Tunasi qui est encore vivante, en l'occurrence, manman Georgette, li siyen akò sa a. avèk yon acte de désistement. Acte de désistement sa a avèk akò sa a ki siyen an, moun yo yo krache sou kadav e sou memwa pitit yo ki mouri nan yon kondisyon ki poko menm eliside, nan yon kondisyon kote ke limyè poko menm fèt. Paske tanto Marcelo Tunasi bay plizyè deklarasyon sou lanmò madanm ni. Premyèman, e lè madanm nan nan sal operasyon, li pran sant yon pafen, li santi ke se nanm madanm nan ki vin jwenn li, madanm nan desede. Dezyèmman, li te nan chanm otèl avèk madanm nan, li t ap priye pou li. Madanm nan di, ma chérie, priye pou mwen. Lè madanm nan di, cheri, priye pou mwen, epi pandan l ap priye pou madanm nan, madanm nan desede. Twazyèm deklarasyon, sè ke madanm nan mouri nan peyi Tiki. Katriyèm afimasyon, sè ke se pa vre, se nan peyi Kongo, se nan vil Lubumbashi. Donk deklarasyon sa yo prete a konfizyon. Bagay la cho nan Leta. Marcelo Tunasi, nan dènye tan yo la, li te fè konprann ke l genyen pwoblèm sikolojik mantal, evenman yo depase l, li pa prezante tribinal la. Enben, definitivman, avoka l avèk jij ke l peye, fò nou di w ke Marcelo Tunasi gen 15 avoka ki t ap defann li. Donk, si w santi ke w pa louch nan yon dosye konsa, madanm ou mouri, ou gen tout prèv pou w prezante, nwa su blan, men kote kò madanm ou te, men kote madanm ou te mouri, men sètifika de desè, men tout bagay sa yo, ou pa bezwen 15 avoka pou defann ou. Enben, definitivman, lè bagay la mare pou Marcelo Tunasi, enben, avoka l yo avèk jij ke l peye lajan, yo di l, enben, moun sa yo k ap pouswiv ou nan jistis la, yo pa gen ase de mwayen pou yo kontinye peye avoka, ce sont des moun ki pratikman pov, e depi moun nan pòv, li grangou, ou ka achte l a nenpòt kèl moman, enben, yo fè l antre nan yon antant. Mwen, etanke avoka, etanke lisansye an dwa, m ap esplike w kisa l ye. Lè de pati nan yon batay jidisyè, donk pati avoka ki santi ke kliyan l lan li koupab l ap pèdi a, si kliyan an gen kòb, yo esplike kliyan, yo di l, eseye regle sa alamyab, ofri lòt pati a yon sòm dajan ki rezonab, Une fwa ke lòt pati a li aksepte, w ap siyen yon akò avè l, donk ou prale devan yon notè, notè a ap fè yon acte de désistement ki pwouve ke moun sa a li p ap pouswiv ou nan leta ankò. Donk puiske acte de désistement sa a li fèt, li notarye, kounye a kòb lòt pati ki koupab la, ki estime oubyen ki estime l koupab la, li ap peye kòb sa a, Enben, ak de dezisteman sa a l ap rete la, ou menm ou p ap ka pouswiv li ankò, paske ou pran yon lajan pou sa, e ou di de bòn konsyans e de bòn fwa ke ou p ap fè pouswit jidisyè la nan tribinal ankò. Donk, se nan pati sa a ke Marcelo Tunasi avèk avoka l yo, yo pase, se nan chemen sa a yo pase. Malerezman, ke la pauvreté li tiye pòv la, Ok la destruction du pauvre c'est la pauvreté. E Bob Marley li menm, li chante yon mizik ki rele Stiff Naked Fool, kote l di w destruction of the poor is in the poverty, destruction of the soul is vanity. Destriksyon pòv la se lapovrete, e destriksyon nanm yon moun se vanite. Se vanite k detwi nanm ou, ki fè w pa ka sèvi Bondye. Men pòv la, se povrete k detwi l. Pòv la ta renmen pou l manje byen, l pa kapab. Pòv la, si l malad pou l al nan yon bon lopital, li pa kapab. Pòv la, si li ta vle pou l ale mete pitit nan yon bon lekòl, li pa kapab. Pòv la, li vle vwayaje, li pa kapab. L al nan tribinal, piske l pa gen lajan, yo pran rezon l, yo ba l tò. Donk, la destruction du pauvre, c'est la pauvreté. Il y a un proverbe français qui dit, pauvreté n'est pas vice. Oui, pauvreté n'est pas vice. Men se pou nou goumen contre la pauvreté. Jodi a mwen vin preche w yon levanjil, pa pou w rete nan yon eta kote ke ou pa fè efò, ou pa al lekòl pou di Jezi Kris ap retounen, ou bay pastè a gwo dim, gwo ofrand. Dayè dim nan, li pa doktrinal, la dîme n'est pas doctrinale. Aucun apôtre de Jésus Christ pa t touche la dîme. La dîme c'est dans la théologie de l'Ancien Testament, Malachie 3, 10, y ap vin vomi ba ou pou w al bay kòb dim. Men nan legliz Jezi Kris la pa gen afè peye dim. Ok, pandan se tan ou pa gen etid, ou pa gen nivo, ou pa gen mwayen ekonomik, pitit pastè ap fè gwo inivèsite, Ou menm, yo di w konsa, heureux les pauvres en esprit, car le royaume des cieux est à eux. Men les pauvres en esprit, li byen di l, les pauvres en esprit. Donk, on moun gen dwa rich ou gen lajan, ou se yon pov an espri. Yon pov an espri, se yon moun ki pa mete espri l nan richès mond lan. Se pa paske li pa ka gen richès mond lan pou l fonksyone, non, men li pa fè 9 tounen 0, li fè tout sa l ap fè dwat. Li renmen Bondye, li sèvi Bondye ak tout kè l. Se sa ki yon pov an espri. Men pa gen okenn pwoblèm pou yon kretyen rich, pou yon kretyen gen richès nan mond sa. Il suffit ke kretyen sa, li fè tout afè l dwat pou l gen richès la. Il suffit ke kretyen sa, li pa vann nanm li pou l gen lajan. Se sa k fè Jezi Kris di nan pawòl li, li pi fasil pou yon chamo antre nan yon je zegwi ke yon nonm rich antre nan wayòm syèl la. Se pou ki rezon? Se paske Jezi Kris konnen ke lòm nan, li atache a choz materyèl, li renmen richès, li renmen byen. E piske moun nan, li gen lajan, li p ap bay Bondye enpòtans, li p ap on moun ki pieu. Men pa gen okenn pwoblèm si yon moun ou gen lajan, si yon moun ou opilan, ou renmen Bondye, ou fè omòn, ou sèvi avèk moun, ou renmen pòv. Le centenier Corneille de l'Actes des Apôtres au chapitre 10, se t on nonm ki te gen gwo pouvwa dans la cohorte romaine. Men nonm sa a, li te konn ede pòv. Nonm sa a, li te konn ede endijan. Enben, Bondye te voye apot Pyè lakay li. E se lakay premye payen ke apot Pyè te ale pou l t al preche levanjil. E nou pral wè pi devan se apot Pòl ki pral apot dè payen, ki prale preche payen yo. Men premye moun ki t ale kot payen yo, se te apot Pyè dans Actes des Apôtres au chapitre 10. La pauvreté tue le pauvre. Quelle bassesse, quelle humiliation, quelle honte, quelle ignominie. Aprè ke Manman Blanch fin pase plis de 14 ans auprès du pasteur, du soi-disant pasteur Marcelo Tunasi, l'ami de Grégory Toussaint, selon les mêmes oiseaux de même plumage. Donk nou wè ke se konsa li pèdi lavi l. Se pa t yon moun ki te malad pou n te di ki t ap soufri. Li pèdi lavi l yon fason dwòl, trè dwòl. Epi n ap wè frè l la t ap mache kriye nan tout radyo, nan tout televizyon o Kongo pou bay sè l jistis kote ke l t ap di Marcelo Tunasi fòk li bay eksplikasyon klè sou lanmò sè l. Manman Blanche lan ki se manman Jòjèt t ap kriye, yo trennen Marcelo Tunasi pa devan pa devan lè tribino. Definitivman, nou wè ke avèk lajan, Marcelo Tunasi pral achte moun yo. Paske tout sa k ap fèt la, se enterè, se lajan moun yo bezwen. Tout di y ap di w yo sansib, y ap kriye a, se bobin fil, se dèyè lajan yo ye. Ou menm ki mouri, ou mouri nèt. Donk, moun yo jwenn yon akò, paske avoka yo ki tèlman rize e ki konnen sistèm nan byen, yo pwopoze Marcelo Tunasi, yo pwopoze pati advès la yon akò. E se avèk dlo nan je, anpil medya, anpil moun o Kongo, anpil Afriken ki t ap fè kanpay pou Manman Blanch te jwenn jistis, enben se avèk dlo nan je, yo wè kijan fanmiy Blanch desann tèt yo devan Marcelo Tunasi pou lajan, y al siyen yon accord de la honte, un accord de l'ignominie, de la promiscuité, un accord sanguinaire, kote ke yo krache sou kadav fanmiy yo ki mouri dan dè kondisyon dwòl, pou yo ka separe byen defent lan, pou yo ka pran byen, pou Marcelo Tunasi ka ba yo byen, pou ba yo lajan anba tab, pou yo siyen acte de désistement, pou yo di ke yo deziste, yo p ap pouswiv Marcelo Tunasi ankò, donk c'est fini, l'accord est clos. E nou t ap gade nan yon videyo kote ke les avocats du Maman Blanche, les avocats de la famille de Blanche Kandolo Tunasi et les avocats de Marcelo Tunasi ki t ap prese lamen, ki t ap di kounya la, ok, se yon bagay familyal, tout bagay close, etc. Donk, demach restan lèt mòt. Demach restan lèt mòt. Donk, tout bagay rete klo. Donk, la famille de Blanche ne va plus poursuivre Marcelo Tunasi. M ap retounen di w li ankò. La destruction du pauvre, c'est la pauvreté. Ah ouais, c'est la pauvreté. Donk, Peyi Dayiti nou wè la a, ki detwi, ki vin nan eta sa a, se pa anyen ki detwi l, se lapovrete. Moun nan puiske li dans la misère noire, pliske li pa wè ni devan ni dèyè, li pa ka manje menm yon diri blan, li abandone nan yon geto, pa gen leta, pa gen anyen, li pa menm byen konn li, li pa gen lekòl pou l ale, l ap patoje nan labou. Enben, menm lè kandida a pa konn li, menm lè kandida a li delenkan, menm lè l se yon machann dwòg, depi l vini l bay moun nan 1000 goud, enben l vòlè konsyans li, li achte vòt li, li vote pou li, li sòti nan lari, li boule kawotchou, li fè Pòtoprens tou nwa, li fè Ayiti tou nwa, enben nou vin genyen de kandida, nou vin genyen de dirijan, de lidè ki pa vo anyen, enben ki vann peyi a alentènasyonal, enben ki mete nou kote nou ye la a. Lè yon moun li pòv, ou pa ka konte sou li pou di ke moun sa a, li se patizan w, li pral fè revolisyon. Yon mèsenè, yon moun ki pòv, k ap mande, ki nan mandisite, pa ka gen konsistans, li pa ka batay, li pa ka nan lit, mes frères et sœurs, li pa ka nan lit, paske l p ap ka kenbe, pi devan l a pral vann tèt li pou manje. N ap gade yon jèn gason nan Okap Ayisyen k ap di ke la fierté capoise, kote ke nos héros de l'indépendance, yo te lite a Vètyè pou yo te bat drapo Napoléon, pou yo te mete blan fransè deyò nan peyi a, e nos héros de l'indépendance, yo te dekrete la haine éternelle à la France. Haine éternelle à la France. Jounen jodi a, w ap wè ke sòlda ayisyen nou yo, nan menm Vètyè sa a, oke, y ap lonje ti kit alimantè ba yo, sòlda fransè, sa vle di anbasad de Frans ankò, wi, k ap lonje ti kit alimantè ba sòlda ayisyen nou yo, ba polisye nou yo, y ap lonje ti manje, ti bagay ba yo nan menm Vètyè sa a. Ou wè lapovrete, li detwi moun, li detwi istwa moun. Si w genyen yon moun ki bò kote w, li mèt yon frè w, yon sè w k ap patoje dan lapovrete, w ap ede l, il faut le surveiller. Paske a nenpòt kèl moman, li ka trèt ou, li ka bay tripotay sou ou, li ka fè w tout bagay, li ka chanje yon kan l al nan yon lòt kan. Paske l se yon kameleyon, se pa fòt li, men se lapovrete. Gen moun ki pòv ki kenbe dinyite yo. Gen fanm ki pòv, gen jèn gason ki pòv ki kenbe dinyite yo. Men pousantaj la, li pa plis ke 5 pousan. Fè mwa konfyans. Faites moi confiance. Pousantaj la pa wo. Anpil jèn fi, lapovrete fè yo fè tenten. Lapovrete fè yo pran gason yo pa t dwe pran. Anpil jèn gason, lapovrete fè yo fè sa yo pa t dwe fè. Gen jèn fi a, li trè bèl, men piske li gen yon fanmiy ki pòv, yo kapab foure l anba yon granmoun ki twò gran pou li. Yon jèn gason ki kapab, an kèlke sòt, jèn, enben l kapab antre anba yon madanm ki ka manman l, ki ka grann li, pou yon kesyon lajan, pou l ka sòti nan mizè. La pauvreté n'est pas vice. Oui, la pauvreté n'est pas vice. Je sais, je le sais bien. Mais la pauvreté détruit le pauvre. La destruction du pauvre, c'est la pauvreté. Aprè yon lanmò trajik konsa, aprè yon desepsyon konsa, tout moun dlo nan je, tout moun nan medya ap pale entènasyonalman. Qui l'aurait cru? Qui l'aurait pensé? Que la famille de Blanche Tunasi allait signer un accord pour le partage des biens, incluant un acte de désistement pour ne plus poursuivre et ce renégat dans la justice. C'est grave et c'est gravement grave. Malgré les déclarations de son père spirituel, le pasteur Daniel Kapepoula, malgre tout moun ki pale, malgre tout vwa, malgre tout manifestasyon ki fèt, enben Manman Blanche, li pa jwenn jistis o nivo de laparèy jidisyè o Kongo. Li pa jwenn jistis lèzòm. Donk, li rete pou Bondye li menm, pou Jezikri de Nazarèt, ki se Jewova Tsidkenu, pou l kapab bay jistis o non de Jezikri de Nazarèt. Mon frère, ma sœur, kite m di w jodi a, ou menm ki nan yon relasyon ki abiziv, kote ke yo pa konprann ou, y ap bat ou chak jou, fanmiy madanm pa vle wè w, fanmiy mari pa vle wè w, ou menm k ap soufri, pa kite pou w pèdi lavi w, ni pou yon mari, ni pou yon madanm, ni pou yon pitit. Ou menm ki nan yon travay, yon kote w ap travay, yon gwoup ayisyen, yon gwoup etranje leve kont ou, yo pa vle wè w. Lavi a di se vre, men pa kite pou w pèdi lavi w pou yon bagay materyèl, swa pou yon mari, swa pou yon legliz. Pa okipe okenn pastè ki pa konprann les Saintes Écritures, k ap di w depi w divòse ou pral nan lanfè, k ap di w Bondye pa rekonèt divòs. C'est faux et c'est archi faux. Pa gen anyen Bondye pa rekonèt. Dan Detewonòm chapitre 24, Bondye esplike kòman yon moun ka divòse, li bay règ yo. Nan Matye chapit 19, li w ap wè, li bay rezon yo. Pa rete mouri nan relasyon anba men mari, anba men madanm. Paske dans le mariage, mari tiye madanm, madanm tiye mari tou. Depi w santi w pa kapab, lase bòt ou ale, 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 paske la vie ne vaut rien, mais rien ne vaut la vie. La vie ne vaut rien, mais rien ne vaut la vie. Lavi pa vo anyen selon filozòf sa, men pa gen anyen ki pi presyez, ki pi enpòtan pase lavi. Milyon de dola, milya de dola, vwayaj, bèl kay, gwo legliz, non, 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 lavi w pi enpòtan ke sa. An nou gade sa le savant Ecclésiaste, ki siyifi le prédicateur ou celui qui adresse à la foule, ou du moins le roi Salomon, le troisième roi de Jérusalem, ki sa ke l di, le troisième roi d'Israël, le fils le plus sage du roi David. Dans Ecclésiaste chapitre 9, le verset 4, li di, pour tous ceux qui vivent, il y a de l'espérance, et même un chien vivant vaut mieux qu'un lion mort. Pou tout moun k ap viv gen yon esperans. Menm yon chyen ki vivan, li plis enpòtan ke yon lyon ki mouri. Chyen li senbolize la feblès, la basès, la wont, linyomini. Le lion senbolize la fòs, le bravoure, le courage. Enben, menm lè w wè lyon an, li mouri, menm lè w wè chyen an li vivan, enben chyen ki vivan an, li plis gen valè ke yon lyon ki mouri. Paske lyon an mouri, li pa ka fè anyen, men chyen an la, l ap viv. Se pou le savant Ecclésiaste kapab montre w ke lavi w li pi enpòtan ke tout bagay ke yo ta kapab ofri w. Awè, lavi w pi enpòtan ke tout bagay. Ou pa kapab rete nan yon relasyon abiziv pou w mouri. Ou pa ka rete nan yon travay kote ke konbyen moun leve kont ou, piske w di travay sa a se li ki peye bil mwen, ou rete la jiskaske mechan an ba w kout poud, mechan an ba w kout limyè, mechan an ba w lajan, lame monte, epi l tiye w. Ou mouri, ou pral kite yon pakèt pitit nan mizè, ou pral kite yon pakèt moun ap kriye dèyè w. Panse ak lavi w. Pa di, ah, mwen se kretyen, mwen p ap pran nan maji, ou pa ka fè m anyen. Gen anpil kretyen ki malad, ki pran nan maji, epi lavi yo pase mal. Jezi Kris, lè l te sou latè, li te konn al nan sinagòg yo al preche. Li te konnen Farizyen an pa t vle wè l pou byen ke l t ap fè. Farizyen yo pa t vle wè Jezi. Mes chers auditeurs et auditrices d'Haïti Diversité, de la chaîne de la prophétie. Yo pa t vle wè Jezi Kris paske Jezi Kris te gen onksyon, li te gen pwisans, li t ap geri malad, li t ap chase demon. Jou saba yo, Jezi Kris te antre, li fè mirak sa yo. Farizyen yo pa t vle wè Jezi. Yo t ap chache pou yo te tiye l, yo t ap chache pou yo te elimine l. Men puiske l'heure de Jésus-Christ de Nazareth n'était pas encore venue, lè pou Jezi Kris te mouri a, li potko rive, enben, a maintes reprises, Jezi Kris disparèt nan mitan yo. Lè l fin fè yon ansèyman, li fin fè yon mirak, li disparèt, oudimwens li envizib, yo pa wè si l monte, si l desann. Jezi Kris te toujou viv dans des milieux reculés, sur les montagnes, dans les vallées, dans les milieux reculés, epi foul la t ap swiv li, au bord de la mer, li t ap ansenye yo. Li pa t janm fin fè yon ansèyman, oubyen l fin fè yon gerizon, epi pou l mete l à la portée de tous. Se paske li konnen ke lèzòm mechan, lèzòm kapab fè nenpòt sa ki mal, yo ka ba w pwazon, yo ka voye fizye w. Se sa k fè Jezi Kris te konn konpòte l konsa. Èske se paske Jezi Kris pa t ka defann li, li pa t ka disparèt, li pa t, wi, Jezi Kris ka defann li, il est Dieu. Se pa paske yo te ka met men sou li pou yo tiye l, men Jezi Kris li menm, li te vle bay yon egzanp a limanite pou l montre w lè w ap preche levanjil, lè w ap bay verite fò w pridan, ou pa dwe manje nenpòt kote, ou pa dwe viv nenpòt kòman, ou pa dwe fè tout moun konfyans anndan kay ou ak pitit ou, paske ènmi an mechan, li ka itilize madanm, pitit, kouzen, pastè legliz pou l fè w nenpòt mechanste, ou pa ka two nayiv, ou pa ka livre vi w, ou pa ka livre kadav kò w bay moun konsa. Jounen jodi a, Blanche Tunasi mouri, li mouri, li mouri nèt. Tunasi, Marcelo Tunasi toujou ap kontinye viv, li toujou kontinye ap preche. Genyen lòt fanm sou latè, byen okontrè, li marye avèk yon Esther Aïcha tou limen. Ou konprann? Moun yo ap byen mennen, moun yo ap byen viv. Manman Blanche menm, ki genyen fanmi l yo k t al nan tribinal, ap vin kriye sou tonbo lòt bò a, eksetera. Kisa yo fè? Enben, yo jwenn yon akò, yo siyen pou yo ranmase byen, pou yo ranmase lajan, pou yo konprann, pou yo ka vin viv byen. Paske se yon kesyon de lajan k ap dirije lemonn. Se sa k fè Wyclef Jean avèk Akon yo fè yon chante, yo di w, Money, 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 it drives the world crazy. The money drives the world crazy. Ok, lajan li fè lemond vin fou, li fè lemond mechan, li fè lemond fè pwostitisyon. Tout gè ou wè ki genyen atravè lemond, se pou enterè, se pou lajan, se pou petwòl. Tout sa w wè k ap fèt, manman pa wè, ou gen yon fanmi, ou pral marye, li pa vle w marye, li di w nèg sa a pa bon, se paske nèg sa a pa gen lajan, nèg sa a pa rich pou l ba yo kras, se sa k fè yo pa dakò. Yo di w fanm sa a yo pa vle l, se paske yo wè fanm sa a pa gen kras, li pa gen lajan pou l ba yo. Moun yo vin bliye, yo pa genyen les valeurs morales. Se yon kesyon de enterè, se yon kesyon de lajan. Moun nan gen dwa fè 10 an, 11 an, 12 an, 20 an, li di w li fiyanse. Pandansetan l fiyanse a, l ap fè bagay a fiyanse l, li nan otèl, li plase, l ap viv nan konkibinaj, li pa janm ka marye, paske l di w konsa, li bezwen achte kay konbyen lajan, li bezwen achte machin konbyen lajan. Toutotan l pa fè sa, l p ap marye. Moun yo pa konprann ki sa k maryaj la. Yo pa konprann ke les bons mariages se font au ciel. Se pa yon kesyon d'intérêt, se pa yon kesyon lajan. Kounye a, tout bagay tounen autour de l'argent, autour d'intérêt. W ap viv nan yon mond kote ke ou pa ka fè pèsonn konfyans. Ou pa ka fè pèsonn konfyans. E se chak jou m toujou di madanm mwen sa. W ap viv nan yon mond konfyans zewo. Ou ka pran yon moun, ou foure l anba vant ou, w ap ede l. Epi moun sa a, se li menm ki vin pran madanm ou, ki vin fè pitit ou mal, ki ba w kout kouto nan do pou l vòlò w, pou fè tout sa ki mal. Attention aux gens que vous fréquentez. Attention aux amis que vous fréquentez. Ahan, pran prekosyon. Pran prekosyon. Paske se pa de pyèj ki genyen. Menm anndan legliz chaje ak pyèj. Istwa sa a se yon istwa ki pase anndan legliz. Ok, gen moun anndan legliz ki gen sida. Yo bezwen marye pou yo bay lòt moun sida. Gen yon pastè, swadizan pastè, ki bay yon sèvant, yon sè, sida. Li vin marye ak sè a ak tout sida. Ò, li konnen l gen sida, li dyagnostike avè l depi an 1995. Li vin marye ak sèvant lan an 2007. Sèvant lan sòti avèk yon sida nan men pastè a. Enhen, nan men pastè a. Ou menm ki kwè nan pastè twòp. Se pastè a, se pwofèt la ki Bondye w. Ou bliye ke se Jezi Kris ki Bondye. Ou pa li Labib, ou pa met konfyans ou nan Jezi. Enben, w ap gentan konnen. W ap gentan konnen. Les vivants en effet savent qu'ils mourront, mais les morts ne savent rien et il n'y a pour eux plus de salaire puisque leur mémoire est oubliée. Moun k ap viv la, li espwa ke yon jou l gen pou l mouri. Ok. Men moun ki mouri deja, li mouri deja, l ale. L ale, l p ap retounen ankò. Ou pa janm wè yon moun ki mouri ki vin tounen yon revenan. Sèl si se ta nan relijyon vodou a, yo ta pran zonbi moun sa epi zonbi a ta sove kèlkonk. Gen de zistwa konsa ki konn fèt ann Ayiti. Men moun ki mouri bon mwa, li p ap retounen ankò. Depi w mouri, ou mouri nèt. Sa vle di lavi w, fòk ou pran kontwòl, fòk ou kontwole w. Jezi Kris ap pran kontwòl lavi w. Jezi Kris ap voye je sou ou. Men ou menm, pandan w ap priye, fò w veye tou. Enhen, pandan w ap priye, fò w veye tou. Leve men w anlè kote w ye a, di priye, veye o non de Jezi Kris de Nazarèt. Et leur amour et leur haine et leurs envies ont déjà péri, et ils n'auront plus jamais aucune part à tout ce qui se fait sous le soleil. Ni memwa moun sa yo, ni lanmou yo, ni hèn yo moun yo te rayi, ni anvi yo te genyen, ni pwojè yo te genyen, tout peri, paske lanmò pase pran yo. Lanmò pase pran yo, yo pa gen vi yo pral viv ankò. Jounen jodi a la, Blanche Kandolo Tunasi ale, li p ap retounen ankò. Men se Marcelo Tunasi k ap byen mennen ak Esther Aïcha. Oh, se te yon nèg li te renmen anpil. Lè w wè yo chita ansanm, waw, se bèl bagay. Yo ba w yon aparans yon koup k ap viv. E poutan, sa k ap pase ou pa konnen. Gon ipokrizi anndan legliz, kote ke de moun chak dimanch, yo pran pòz y ap byen viv. Mari a mouche ap byen viv, men mari ap maltrete madanm, madanm ap maltrete mari, mari pa renmen madanm, Madanm pa respekte mari. Ou konprann? Madanm pa soumèt ditou. Depi mari a di l yon bagay, gade, li fache, li prèt pou goumen. Sa se dyab la k ap aji nan ou. Paske la Bible nous dit bien que l'homme est le chef de la femme et les femmes doivent être soumises à leur mari. Le mari aime et que le mari aime sa femme et que la femme respecte son mari. C'est un commandement du Seigneur. Aha, se sa k fè, ou menm k ap tande m la, mes frères et sœurs dans le Seigneur, pa kouri al marye nenpòt kòman. Pa marye paske w anvi marye, men marye paske Jezikri de Nazarèt pwouve w, li di w moun sa ou ka fè wout avè l. Marye avèk moun ki kwè nan Jezi, menm lè moun nan pa rich, menm lè l pa gran entèlèktyèl, menm lè l pa bif, li pa baf, li pa gen gwo kanè labank. Marye avèk moun ki gen la crainte de Dieu. Paske si w pa marye ak moun ki gen la crainte de Dieu, li ka vann ou kay dyab, li ka twonpe w, li ka fè w tout bagay. Paske l pa gen la crainte de Dieu. A nenpòt kèl moman, li ka jwenn yon lòt fanm ki pi bèl ke ou, oubyen l ka jwenn yon lòt gason ki pi bo gason ke ou. Men moun ki gen la crainte de Dieu a, l ap konnen l pran angajman devan Dye. Li p ap aji konsa, paske l konnen gen yon lanfè ki egziste, gen yon syèl a ganye e gen yon lanfè a evite. M ap di nou sensèman ke sitiyasyon an li grav. Sa k pase an Afrik la, nan peyi Kongo a, li grav. E fanmi Blanche Kandolo Tunasi, ankò yn fwa, yo krache sur la mémoire de Blanche, yo krache sur le cadavre de leur fille pour de l'argent. La pauvreté tue le pauvre, la destruction du pauvre, c'est la pauvreté. De ce fait, ou konnen byen ke notre ministère, à l'instar du ministère de Jésus-Christ de Nazareth, c'est un ministère d'enseignement, de prédication, de guérison et de libération divine, voire même de révélation. Kèlkeswa pwoblèm ke w ap andire, ou malad, w ap soufri, ou pa wè ni devan ni dèyè, ou bloke, lavi a vin nwa pou ou, ou gen egzamen pou w pase ou pa ka reyisi, ou gen nanm k ap mache nan tout kò w, ou bloke nan tout tèt ou, nan tout bra w, ou pa wè ni devan ni dèyè, tout nan pye, ou malad, ou gen fribòm, ou gen kis nan ovè, ou gen yon ansyen mari satanik ke w t al marye avè l, li sòti pou l manje w, yon ansyen madanm ki sòti pou l manje w, fwaye a tèt anba, ou malad, ou pa wè ni devan ni dèyè, w ap fè ensomni, sa vle di ou pa ka dòmi, w ap wè w nan simityè, ou nan bitasyon, w ap plede fè rèv, w ap wè mò tout lasent jounen, tout nannuit, movè sin, ou gen yon sentom kote ke w santi tanzantan kè w rete konsa l kase. Enben ou pran nan yon travay de la magie noire. Gen yon ekspedisyon ke ènmi an fè dèyè w nan simityè. Dèfwa se pwòp tonton w, se kouzen w, se menm fanmi w ki fè sa, ki fè w wè se nan bitasyon w ap plede reve w, ou wè w nan goumen, dèfwa w santi ou pran kou nan dòmi, kout manchèt, bal. Ebyen m ap di w, mes frères et sœurs dans le Seigneur, ou kapab antre an kontak avè m pou m priye pou ou. E s'il le faut, selon jan mwen kapab fè remèd pou ou pou w sòti nan sitiyasyon sa, pou w kapab geri. Paske avèk la maladie, ou p ap ka devlope, ou p ap ka epanouyi w byen. Antre nan kontak avè m nan 754 276 14 72, 754 276 14 72. Ou ka rele m dirèkteman oubyen ou kapab ekri m sou WhatsApp pou m kapab konnen ki pwoblèm, ki maladi ou genyen pou m kapab priye avè w. Konsa Jezi Kris a touche w, la va geri w o non de Jezi Kris de Nazarèt. Ou menm tou ki bezwen ale du côté de Brésil ou de Mexique, pou moman sa la, pa gen vwayaj Mexique, Mexique bloke au niveau du Nicaragua ki egzije paspò. E Mexique kounye a la li chaje ak pwoblèm. Pa gen travay, yo pa vle bay moun papye. Donk, nou kapab fè w ale du côté de Brésil. Ahan, nou kapab fè w ale du côté de Brésil. Antre an kontak avè nou pou nou ede w fè sa. Ou menm ki bezwen fè yon divòs, ki nan yon maryaj fòse, yon relasyon abiziv, ou pa kapab ankò, antre an kontak avè nou pou nou ede w fè divòs la. Si w te marye Ayiti, n ap fè l, l ap pibliye nan jounal Le Moniteur, sa vle di dans Le Nouvelliste, w ap gen paj jounal la, n ap legalize l nan pakè, nan ministè jistis, nan ministè afè etranjè, l ap vin isit, l ap tradui an anglè, epi n ap remèt ou papye divòs ou. Si w marye, ou santi ke y ap maltrete w, ou pa ka viv, pa ret mouri, ou ka divòse. Men nan sans sa a, ou p ap ka remarye depi pa gen adiltè. Men depi gen adiltè nan maryaj ou, ou ka divòse, ou ka remarye. Se sa Labib di nan Matye 19, 9 e nan Matye 5, vèsè 32. Pastè yo pa konprann pati sa a e yo mete moun yo nan konfizyon, yo mete moun yo nan erè. E sa fè anpil moun mouri nan relasyon abizif, nan maryaj fòse, se dèfwa maryaj la pa t janm te gen volonte Bondye, se yon maryaj enterè ki te fèt. Ou menm ki bezwen achte yon machin Toyota, ki bezwen achte yon machin, ou konprann, Ford, ki bezwen achte yon Honda, ki bezwen achte kèlkeswa mak machin nan, antre an kontak avè nou, n ap fè w achte machin nan nan yon pri ki derizwa, pa yon pri ki wo, enben, kèlkeswa kantite kòb ou genyen, kèlkeswa kredi w bon, kèlkeswa kredi w pa bon, antre an kontak avè nou pou nou ede w. Ou menm ki bezwen yon asirans de vi, antre an kontak avè nou. Ou menm tou ki potko janm fè taks ou, malgre lè pe ta, donk, mieux vaut tard que jamais, n ap kapab fè taks la pou ou san ke ou pa gen anyen ki pèdi, ak tout transparans. Ke Bondye beni w. Ahan, ou menm tou ki bezwen aprann anglè ou espanyòl, nou gen yon kou anglè ke nou fè sur Zoom, kèlkeswa kote ou ye Ozetazini, ou menm ki pa ka travay akoz pwoblèm anglè, antre an kontak avè nou pou nou ede w. N ap ba w kou a, epi konsa, w a va kapab pale lang nan trè byen o non de Jezikri de Nazarèt. Antre an kontak avè nou, pa bliye sa. Ou menm tou ki vle aprann kondwi, nou gen de pwofesè eksperimante ki kapab montre w kondwi nan yon tan rekò. Antre an kontak avè nou pou sa. N ap ede w depi w ap viv nan Florid la. Donk n ap di w mes frères et sœurs dans le Seigneur, kèlkeswa pwoblèm pèsekisyon ke w genyen, antre an kontak avè nou pou nou kapab priye avè w. N ap pale de pèsekisyon espirityèl, pwoblèm espirityèl. Nou gen yon Jezi ki kapab fè tout bagay e pa la pwisans de la kwa de Jezi Kris, w ap jwenn gerizon, w ap jwenn libète o non de Jezi Kris de Nazarèt. Notre numéro encore, c'est le 754 276 14 72. 754 276 14 72. Pour retourner à notre émission et pour conclure, n ap di w, nan Ecclésiaste chapitre 6, le verset 12, Ecclésiaste 6, 12, li di, Car qui sait ce qui est bon pour l'homme dans la vie pendant le nombre des jours de sa vie de vanité, qu'il passe comme une ombre, et qui peut dire à l'homme ce qui sera après lui sous le soleil? Vèsè sa a, li esplike nou ke pa gen pèsonn moun ki ka di yon moun kisa ki bon pou li pandan ke l ap viv sou latè. Men tout vi sa yo, tout jou sa yo, ce sont des jours de vanité. Moun nan l ap pase tankou yon ombre, paske selon le Psaume 39, l'homme n'est qu'un souffle. Se yon souf ki nan nou, yon jou nou gen pou n ale. E lè w fin ale ou kite mond sa a, kiyès ki ka di lòm nan kisa ki ap pase anba syèl ble sa a? Anba syèl ble sa a nou wè gè, nou wè moun k ap marye, nou wè moun k ap touye moun, nou wè moun k ap rayi, nou wè moun k ap renmen, nou wè moun k ap fè gwo envansyon. Men lè w ale, ou ale nèt. Ou p ap ka gen okenn nouvèl de sa k ap pase dèyè. Se poutèt sa, ou sipoze pran prekosyon, ou sipoze renmen lavi w, ou pa sipoze viv nayiv nan fè moun konfyans pou moun pa fè w ale kite mond sa avan lè w, pou w pa mouri avan lè w, pou w pa jwenn yon lanmò prematire. Enben, jodi a m ap di w ke lamò prematire, la mort subite ne vient pas de Dieu. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, ke tout moun ki atake, ke tout moun ki gen espri de mò k ap swiv ou, nou deklare au nom de Jésus, se pou espri sa a plonje nan pwofon labim. Nou mete dife au nom de Jésus. Nou mete dife au nom de Jésus. Espri de mò, mwen mete w deyò. Espri de mò, mwen anchene w. Mwen plonje w nan pwofon labim. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, espri de mò, mwen frape w par la puissance de la croix de Jésus-Christ. Voici la croix de notre Seigneur Jésus-Christ, la racine de David. Hâtez-vous, animal sauvage, que Jésus-Christ est devant vous. Jésus-Christ vit, Jésus-Christ règne, Jésus-Christ revient. Espri de mò, mwen frape w par la puissance de la croix de Jésus-Christ. Mwen frape w, mwen frape w, mwen frape w au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Espri de deuil, espri de cercueil, mwen mete dife sou ou, mwen mete dife sou ou au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Ke tout nanm ki an kaptivite, ke yo delivre, ke tout espri ki anchene, ke tout espri ki nan prizon, ke yo delivre au nom de Jésus. Ke tout ènmi vizib e envizib, ke yo plonje devan fas ou par la puissance de la croix de Jésus-Christ. Espri aksidan, espri konfizyon, nou mete dife, nou mete w deyò au nom de Jésus. Tout ekspedisyon ki fèt nan kafou, nan gran chemen, nou mete w deyò, nou chase w, nou anile w au nom de Jésus. Tout farawon k ap toumante w, nou mete dife sou yo, nou pran epe nan men Jezi, nou koupe tèt yo, nou mete dife, nou mete dife, nou mete dife au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Alelouya. Gloire à Jésus. Alelouya epe, alelouya dife, alelouya libète, alelouya pwisans. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Il a effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnaient et qui subsistait contre nous. Il l'a détruit en le clouant à la croix. Il a dépouillé les dominations et les autorités et il les a livrées publiquement en spectacle, en triomphant d'elles par la croix, en triomphant d'elles par la croix. Alléluia, liberté. Alléluia, épée. Alléluia, force. Alléluia, délivrance. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, ou menm k ap tande nou la, un peu partout à travers le monde, ou menm k ap tande nou la, si w poko aksepte Jezi, se moman pou w vin jwenn Jezi. Si w poko remèt lavi w a Jezi Kris, se moman pou w vin jwenn Jezi Kris. Jésus Christ est l'ami du dernier rendez-vous. Jésus Christ est l'ami du dernier rendez-vous. Dieu est un abri sûr. Dieu est un abri sûr. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Sa manman pa ka ba ou, sa papa pa ka ba ou, sa madanm pa ka ba ou, sa frè ak sè pa ka ba ou, Jezi Kris ka ba ou l. Vini non, vini non, pa di si wa gen tan, demen se pa pou ou, piga ou konte sou demen, vin remèt vi w a Jezi Kris, vin konfese peche w, vin jete tout sa ki pa bon, konvèti, repanti, car le temps est proche, car le temps est proche. Vin jwenn Jezi, Jezi ap frape nan pòt la, vini jwenn Jezi, Jezi ap rele w, ou menm ki santi w antrave nan lemonn, ou pa wè kisa pou w fè, venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Apèl la fèt a tout moun, entèlektyèl, savan, iletre, apèl la fèt avè w, vin jwenn Jezi, vin jwenn Jezi kounye a, vin jwenn Jezi, paske w bezwen Jezi, ou bezwen lè solèy leve, ou bezwen lè lapli ap tonbe, ou bezwen l nan bon tan kou move tan, se sèl zanmi ki pap abandone w, se sèl zanmi ki pap ba w kou nan do, se sèl zanmi ki pap trayi w pou lajan, se sèl zanmi ki pap trayi w pou enterè. Vini, vin jwenn Jezi, vini, vin jwenn Jezi, l ap ba ou lapè, l ap ba ou lavi, l a met kè w, l a met vi w an òd. Ou menm ki dwòg ap maltrete, ou menm ki nan pwostitisyon, ou menm ki dyab rasyal ap chifonnen, vini, vin jwenn Jezi. Vini, vin jwenn Jezi. Vini chak moun ki gen ki plen peche, Kris gen mizèrikòd, li di li va ba ou lapè, la met kè ou an òd, la met lavi ou an òd, sèlman kwè li, sèlman kwè Jezi, sèlman kwè Jezi. Alelouya glwa, alelouya libète, alelouya fòs, alelouya gerizon o non de Jezi Kris de Nazarèt. Dieu de toute éternité, nou di w mèsi pou gras ou, Papa. Mèsi pou tout sa w fè pou nou. Nou konnen si n ap viv, se gras a ou. Nou konnen si ministè n egziste, se gras a ou. Nou di w mèsi, Pè Sen. Amèn. Alelouya, glwa. Je vais vous fausser compagnie. Comme vous le savez déjà, c'est le pasteur Jean Stevenson Condé. Mèsi pou ekout ou. Mèsi paske w te pran tan w pou te tande emisyon sa a, pou te tande predikasyon, ansèyman sa a. Nou espere ke konsèy sa yo, egzòtasyon sa yo ap itil ou, w ap aplike yo nan lavi w. E ou menm ki poko gen Jezi, w ava aksepte Jezi. Nou gen nimewo nou ke nou ba ou ki se 754 276 14 72. 754 276 14 72. Antre an kontak avè nou pou nou kapab ekspoze w la parole de Dieu. E kèlkeswa pwoblèm ke w gen, ou ka esplike nou. Nou fè la psychologie pastorale. E nan la psychologie pastorale, il y a ce qu'on appelle le secret pastoral. Sa ke w pale avè nou, pèsonn p ap konnen. Ke Bondye beni w. Konnen ke tout pwoblèm ke w ap andire, Dieu est la solution. Jésus-Christ est la solution. Bondye beni w, ke le sang de Jésus kouvri w. Amèn. Alelouya, glwa.